rive la menm, kòm se yon kout kouto m pran. Paske dènye fwa Claudia ta prale, l t ap rele pou m te rantre andedan, m pa te rantre. Se dènye fwa m t ap rantre andedan. Lè m rive la menm, plas. Patnè pa m. Zanmi m. Sa k pase? M anfòm wi patnè. Sa w gen la pou nou Sa w gen la? Monchè Raz, wè la Raz. La. Ya. Se yon kote menm. Men se pa la w rete? Non, m pa rete la. Men se yon kote m pi alèz sèlman pou m kanpe la. Sa vle di la lè w gen pou antere oubyen ou gen yon trezò la? Bon. Wi, m te gen yon trezò la. La? Ya. Paske se la, se la mennaj mwen te rete. Wi. Ou konprann non, kounye a mennaj la pa la ankò menm. Pou l ap pase la se yon pwoblèm, fò di se de. Men sa k pase li chanje kay oubyen sa k pase? Li pa chanje kay non, se ke se papa l ki pran l ki voye l pati. Li pati al Ozetazini? Non, li ale Brezil. Sa di gon konpè ki Brezil ki t ap regle zafè papye pyès pou li. Bon, chans pou li, pyès li tonbe, l ale. Malgre m pa te vle l ale tou senpleman papa l avèk konsantman l ale. Men depi ke l rive tou, se move moman. E sa k fè sa menm? M panse yo di m depi w rive Brezil, yo fin fè pyès ou w ap travay. Sa k pase l ap travay oubyen li pa renmen travay la oubyen se pa pa di? Bon, li rive lòt bò a, li poko travay sa. Fè ke li rive, depi l rive tou tonton l ap fè l pase mizè, menm telefòn li isi nan men. Tonton l voye chache l ap fè l pase mizè? Wi, ap fè l pase mizè. Lòt fwa, li voye yon mesaj sou non nou, sou telefòn yon zanmi l. Men l pa t avèk telefòn? Zanmi l, yon zanmi tonton l lan ki t ale lòt bò a, lè l wè jan pou li wè l ap mal fonksyone. Kounye a la, bon, m mande yon minit. Bon, malgre pa te jwenn nou, se lòt fwa la m jwenn mesaj la. Se nan mesaj, nan odyo li voye menm. Mwen ap pase yon move moman. Jenn fi baz. Pase move moman. Menm rad, se konbyen jou ap fè avè rad. Konbyen jou, wi? Maltrete manzè. Men pou ki rezon misye te oblije mennen pran la, paske si toutfwa li te gen, li pa t ka jere l. M pa kwè pou kisa l te fè l oblije vin jwenn li. Alò kèk bagay demwazèl la ka fè li pa renmen, li oblije reyaji konsa. Non, m pa kwè mwen fè kale lòt bò a. Bon, ou konnen medam yo baz, yo ka, lè yo ta Ayiti, yo ka ap fonksyone yon fason depi yo rive. Men li pa janm sòti deyò, ou fè m konnen. Chak fwa y ap sòti, fèmen pòt, pa kite tifi a sòti deyò. Bon, si dife pran, jan m tande peyi sa pran dife chak mwa. Se bagay sa menm, m ap toujou ap panse menm. E m pa te vle manzè ale non papa. E sa ke m te toujou ap di, men kòman sa ki ka rive, vrèman vrèman, tout bagay yo rive manzè. M pa bezwen di m pase. Tout bagay sa menm. Sa sèlman ban m pwoblèm. Men nou te gen lontan ansanm. Wi, nou te gen bon tan ansanm avè manzè. Bon, nou t ap planifye afè maryaj nou. Ebyen sa, konsèy m ka ba ou patnè pa m, gade si toutfwa ou te ka jwenn yon ti kòb ou prete, ou jwenn prete, epi ou te ka leve w al jwenn manzè, konsa ou te ka retire l nan sitiyasyon li a, paske si granmoun nan leve l se mizè l ap fè l pase, m pa rete kwè sa yon bèl fi li ye menm. Ap fè tout mwayen posib. M wè kòman m ka fè sa menm. Menm se eskons ou ta jwenn ta bon pou ou menm. Pa bon menm, pa bon, pa bon konnya menm. Ay move lavi menn. Mye vo moun ap pase mizè nan tè sa a, nan peyi Dayiti mèt la ou pral pase mizè nan peyi etranje menn. Mye vo l te ret la menm. Pafwa m ap, lè m ap koute odyo a menm, dlo pa ka rete nan je m menm. Depi m fin tande la menm, menm manje m pa ka manje. Konsèy m ba ou, fè ti, fè, chaye ti djòb menn, chaye si w te ka jwenn ti kòb menn, prete menn, paske sa m ka di w menn. Byen baz, mèsi pou konsèy. N a kwaze yon lòt fwa menn. Anfòm, mèsi pou konsèy ou menn. Dakò papa. Dakò zanmi pa m. Mesye Diane, se reyalite li ye. Ka kòm gen ti bèt, wè si m pa yo vann yo non. Yo pale ansanm avè m, gon frè m tou, m ap pale ansanm avè l, pou nou met ansanm, pou misye voye m lòt bò, m pa eseye rive nan sitiyasyon sa yo la. Ah! Ti René! Gade kòb la tonbe wi! Wi, kòb la tonbe, pè a. Men antoulèka, ann pale non. Aha, m ap koute w. E nou te gen yon mo a di, men pou afè nyès ou a, kòman sa ye menm? Bon, tout bagay nan men w. Tout bagay nan men m? Mwen ka mete w alèz deja. Mwen m prè wi mwen. A men fè men w touche mwen wè. Oh! Sa se gras monchè pè a. Antoulèka, men katon an. Men ni. Demen si Dye vle m sou ou. A men, pa gen pwoblèm. Ou konnen patnè m ou ye. M pa ka blo w. Ou pa ka blo m, men se lè m vini pou m wè si w pa ka blo m vre. Monchè, konnen nou zanmi, nou deja zanmi monchè, pa gen ka gate non. Fè malèt li demen si Dye vle m ap vin chèche l. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Antoulèka, se mwen m chèche l wi. Degaje w! M ap tann ou! Ya! Ata! Ata! Se pa monchè la pou pale. Sa ti Rene panse menm? Ala di ke bèl ti pitit fi an wè sa? Pou bay lage l nan men l. Adje! Bon, antouka, kòman se nan kòm sa ti demwazèl la? Se tounen sou tye tout sa banm nèt wi. M pap janm di ti Rene si m pa bay fanm nan non. Antouka, m ap tann li. Bèl ti fanm sa. Sè Claudia? Se ou, kòman w ye? M anfòm gras a Dye, ou menm? Sa fè kèk jou wi. Sa fè kèk jou wi nou pa pale. Konnen maladi a nou pa ka bo, nou bay lamen an kanmenm. Bon sè Claudia, pa mwen menm rad la toujou sè Claudia. Nou te pale sa deja sè a, e sa m te di sa. Donk ou pa menm chanje rad toujou? Oblije. M te vin achte rad sa yo ba ou sè Claudia. Non, m te sot Ayiti avè yo wi. Bon, nou pa fè l wè la rezon di ou pa ka ret a yon sèl rad si l ap fè ou gen maladi. Ou konnen tonton. Mwen a valiz, w ap pati. Wi, m te di w m p ap vin rete bò isi a, e pase m ap pase. Sa ale. Ayiti ou prale? Non, m pa pral Ayiti non, non lòt vil wi m prale. Ok, ok. Ou t ap ban mwen nouvèl ba Ayiti pou ou? Non, m panse Ayiti ou ta prale, e pa anyen non. Ou t ap di m ou pral avè m? E pa anyen. Non, ou ka di m sa w ap di a wi. Non, e pa anyen non. Non, ou ka di. M panse Ayiti ou ta prale. Ah, enben non lòt vil m prale sè Claudia. Wi. Enben sè Claudia, rete avèk Jezi. Pa fè dezòd, toujou priye Bondye. Bondye ap di yon mo pou ou kanmenm, tande. Pa kite zanmi k ap ba w move ide, non, sè Claudia. M pa gen zanmi, m pa konn sòti non. E jodi a m resi sòti, m sot achte ti sa yo pou m achte. Ah, tonton resi kite w sòti jodi a? Enben Bondye ap fè w di. Si w wè l kòmanse kite w sòti yon jou, Bondye ap di yon mo pou ou kanmenm, tande, sè Claudia. N ap tann ou konnen. Enben ok, sè Claudia, m kontan tande w wi. Rete avèk lafwa wi. Nou pa konn nan ki ane ankò n ap kwaze non, men yon jou kanmenm n ap rekwaze. Ebyen ok, salye fanmi an pou mwen. Ou menm tou frè Claudia, pran kouraj tande sè Clo. Mèsi zanmi m. Dakò sè Clo. M ale wi. Ou menm tou sè Clo. Ebyen ok. Mesye oh, lavi sa, lavi pap di w non, zafè ti nèg nan peyi ki pa peyi w. Sè Claudia sanble pa byen ditou. Dye, sa fè m mal wi. Sanble se Ayiti m ta prale, m ta prale ansanm avè l. Se tonton sa m tande t rele Ti Bwadi, so Ti Bwadi sanble manman l pa t jwenn non pou l ba li a. Li gen la fè ti pitit la monte lesyèl padon. Men, si l te di m li pral avè m, m ta fout sove avè l m al avè l. Kote m prale a, m ta pral avè l. Manje yon pen, l t ap manje yon pen tou. Men m konnen Bondye gran. Yon jou Bondye ap pran yon moun sou wout li. L ap voye yon kòbo sou wout li kanmenm pou voye l ansanm avè l pou l al avè l. M ap ede l priye kote l ye a. Mesye, Ti Bwadis, rele sou kò w. Ha, Ti Bwadis, sa w ap fè a, li pa bon vre non. Se, si ti gentan vini la, mwen te avake l. Se m konnen misye di. Ah! E, li wè tifi a gen bagay ladan l. Tifi a byen kanpe, li byen anfòm. Sa. Misye ban m 160 riyal pou m bay fi a. E tou fyèl mwen wi ka pase. Ti fanm sa. Tifi a bèl se vre, misye wè byen kanpe. Jijay kanpe anlè, li konnen l ap bon. Bon, m pa jennen. Li ban m katon manje a. Sa si ban m ka, pa ka menm to a. Chak mwa. E pa chak mwa non. Pou yo pa ka met to a chak mwa. M bay fanm nan. Bon, te mwen ta didan. Claudia! Ouh, misye! Claudia! Claudia! Woy, tonton, tonton! Kouri, pale, kouri, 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 kouri. M pa fè, m pa, m pa, m pa, m pa, Tonton, tonton, pitit neve ou ye. Tonton pa fè anyen. Jistis la pa lakay ou. Tonton. Ban m tou, pitit ou. M pa fè kè sote. M pa fè anyen. Wi. E pa devan m ou ye? Wi. Enben, tonton pa fè anyen jodi a. Kote w tou, wè jodi a la? M gon pwoblèm la ki trè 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 di pou mwen. Wi. E se ke m rele w, ki pou ke pou ede m avèk pwoblèm nan. Oh, ki pwoblèm ou gen la tonton? Ou pa konn rele m fò fò. Non, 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 non. Ou fè kè m kase. Ou pa janm sezi, hein? Ba yon ti dlo, ou sezi anpil. Non, frape m frape. Li fè mal. Ah, mwen gade tou. Wè w ap kouri, kraze kò w. E pa mal pou bay sa. Ok, ou konnen chak jou w ap fè m. Ah, ban m di w ben. Kèlkeswa moun ki vin anndan kay la la, ki frape pòt ou a, ki mande w pou mwen, di tonton m pa la. Ok, men Ou pral pati tonton? Tande. Granmoun pale, se ratifye. Sa vle di ke depi granmoun gon pawòl, se. Se fini. Se fini. Men papa Bondye vini, li frape pòt an wè. Li mande pou tonton Ti Bwadis, di tonton Ti Bwadis, li pa la. Men tonton ki zak ou sot fè ki fè w. Ah! M pa fè zak pitit an wè. Tou senpleman m di w. Wi, wi. Ou ti manje m ap fè wi tonton. Tande sa m di w byen wi. M fin pale wi. Ok, ok. Ok. Wi. Bon, tonton, ou la ou di m pou m di w pa la tonton. Tonton fèmen dan w la. M fin pale, m pale nèt. Wi. Wi, tonton m ta vin ouvè. Tonton m ta vin ouvè. Eh, wi, eh, Oh, salut. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen wi ak Jezi, e ou menm? Mwen trè byen wi. Wi. E kote pè a? Ah, eh, Ti Bwadis? Wi. Ah. Eh, li pa la non. Kòman li pa la? Eh, li t al travay, li poko antre non. Ok. Mesye, ou fre anpil wi, ou bèl timoun wi. Wi, mèsi. Ou menm tou wi. Eh wi. Wi. Pou m ka chita? Eh, ou konn tonton m pa la. Eh, m pa ta vle pou l vini pou l ta jwenn nou chita. Ah li pap di anyen, e zanmi m li ye, e li gentan konn tout bagay pase bay kòman m te pale yon bagay avèk li, se zanmi m li ye, li pap di anyen. Ah, eh, Ou te pale yon bagay ansanm avè l? Wi. M pa bezwen konn bagay la non paske. Non, ou pa bezwen konnen. Ah, ok. Men, e, tonton m pa la. M pa ta vle. Di anyen. Tonton m gen move jan wi. Ah, li gen move jan, li gen dwa ba w move jan ou menm, mwen menm li pap ban m move jan pase m pap kontan m vin lakay li paske m nan toujou ap pale de yon bagay mwen gen yon koze sekrè avèk li. Wi. Ok. Mesi, sa w ou vrèman enpresyone m wi. Depi m antre anndan la m wè w. Vrèman? Nòmal. Mèsi. Se kèt. Wè, de m vin, de m santi m ap vin la, m santi ke m pa t ap jwenn tonton an la, men m santi ke de m jwenn ou, e tankou e tonton an m te jwenn, paske sa vrèman enpresyone m anpil. Ban m fè yon ti chita. E, e, non, e. O, m ka chita, m ka chita. Non. Poukisa? E, ou konnen, e, Tonton m pa la, m pa vle pou l vin jwenn nou chita la. Non, non, bèl timoun, nou ka chita, nou chita ansanm, nou chita ansanm. Vin chita, vin chita, vin chita ansanm avèk mwen. E, e, non. Oy. Tonton m pa la, e, e, oy. Sa pa ti, nou pa vin pa ti pwoblèm. Ok, ok, e, Ou menm, kòm, e, e zanmi tonton m ou ye, Wi. e, m sonje l te vin ansanm avè w. Kòm li pa la, pa gen pwoblèm. Ok. Non, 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 non. Li pa la toujou, non. Non. Non, gade. Non, m ap di l ou te vini, e Ti Rene, pa vre? Wi, Ti Rene, Ti Rene. M sonje non an. Wè, si w di l e Ti Rene, ou pa ka, ou pa bezwen ouvè pòt la, ou mèt kite pòt la fèmen, wi. E, kòmsi. Ou mèt kite l fèmen, li p ap di anyen. M pral okipe nan kizin. Si w ap ouvè pòt la, ban m soti lè l vin la, m ap dekwa m vin la, w ap fè malonèt la, ap gen pwoblèm avè w, wi. Wi. Sa w genyen? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Non, men kòmsi. Kèt ou bèl timoun anpil, wi. Mèsi anpil. Kèt. Ey, ke ti rad sa, kòman m di ti rad sa? Ti rad sa fò byen anpil, wi. Ayiti m t achte l. Kèt. Ton papa w ki achte l ba ou? Non. E, yon manman, yon manman ki enpòtan pou mwen anpil. E li rekonèt kòm manman m. E li menm ki achte l pou mwen. Li rele Made Elise. Oh. Wi. Lòt semèn nan, m ap fè w kado plis ke ti rad sa. E, m chaje rad, wi. Kòmsi m pa mete yo paske tonton m di m chak m mete yo fòk yo fè yon semèn sou mwen. E poutèt sa menm m pa dakò mo sa. Ou rad fè yon semèn sou mwen tankou bèl timoun tankou chak wè nan yon jou ou sipoze pase 3 rad 4 rad. Ok, ok, ok. E pa di m derespekte w non, ou kòmanse depase lè bòn. E mesye tonton m pa la. Ou mèt ale wi. Ebyen antoulèka pa gen pwoblèm. Si ou fè m malonèt lè tonton an vini m ap pale ansanm avèk li. Oh, m pa, ok. Ok. M pa gen pwoblèm. Kote Kot mesye sa soti la jezi papa gentan ap vin di m li ka achte rad pou mwen. Talè pran ka mande m lòt bagay jezi. Eh. Tonton. Woy. Tonton. Eh. Sa genyen? Tonton mèt leve, li ale wi. Ale? Eh. Mwen te la wi, sa. Si mwen se mwen te la wi. Eh, men leve atè a non, tonton. Oh. Eh, sa genyen, l ale ankò? Ban nou yon bon ti tan. Tonton, li ale, ou mèt leve de bagay la. Ah, wi, kenbe kò w. Li ale. Li pa kache kè kote li te. Non, tonton, mete l deyò. Ou te tande byen pwòp. Ou kwè kòz ou pa la vre, tonton. Ou te la, wi. Kounye a, tonton. Ou achte kredi nan men l, tonton? Monchè! Si m te koze pa pou ou, m pa achte kredi nan men l, non. Men, li plis ke kredi. Li plis ke kredi. Li di m pa bezwen konnen. Enben, e manje m t ap fè, tonton, m ale. Kòmsi, ap gen dife a? Wi, m ap fè ti manje la. Apre degaje w. Enben, ok, tonton. Se sa l fè.